Salut, n ap di tout moun byenvni nan Tanporè Show. Jodi a la nou pral pale de youn nan gran animatè ayisyen ki se pa lòt ke Nèg Arab la. Hey! Si n poko pale de ou, se ke w pa atis oubyen n ap vin sou ou. Kòm nou gentan wè de kiyès m ap pale, Hervé Laplante se youn nan jounalis a sansasyon ke nou genyen, li fèt Petyonvil, se pa yon ti nèg ki soti andeyò. E jan ke nou wè Hervé jèn la, Hervé gentan nan karantèn. Non sèlman sa, Hervé marye, li gen plizyè pitit medam, ok. E Hervé gen yon long karyè. Nou kapab di Hervé kòmanse karyè li nan Radyo Maximum, Planèt Kreyòl, Endijèn, E alepòk, li te konn bay kou syans sosyal e literati fransèz nan plizyè ekòl. Si ke nou konn tande moun ap di Hervé gon pati zuzu lakay li, de nou wè kote pati zuzu sa sòti. Nou wè Hervé li menm, li te kite peyi Dayiti an 2008, apre lè yo te fin kidnape l. Li te rantre dirèkteman Kanada, kote l te fè yon bon ti tan Toronto, apre l antre Monreyal, li t ap viv Anjou. Apre yon bon tan, bon, li te deside al jwenn madanm li Jacksonville. Nou wè lè animatè nou an t ap viv USA, li te konn host yon pakèt pwogram. E se nan menm epòk sa a, nou kapab di li te vin avèk mouvman buzz la nan Haitian May la. E alepòk, te gen anpil atis ki potko prè pou buzz la. Pa egzanp, Rutshelle Guillaume, nou te wè gwo eko ki te genyen sou rezo sosyo yo. Ben, kounya la, m kwè si yon lòt animatè ap fè buzz avèk atis yo, whatever, then y ap just ri kounya, y ap di, ha, men stop. Hervé Laplante ap viv aktyèlman Ayiti e li toujou ap travay nan radyo Enpak FM. Nou wè depi kèlke ane, Hervé Laplante vin avèk yon mouvman de Arab. Mouvman Arab la se yon kesyon de show off, you know, se yon kesyon de show off, se yon kesyon de flannè, tankou Laplanta, nenpòt moun ka rantre nan mouvman Arab la, il suffit que ti pòch ou bon, epi that's it. Ebyen se te tout sa n te gen pou n di de Hervé Laplante, pa bliye like videyo a, like paj la e share videyo a si w ta toujou renmen konnen de sa k ap pase nan lavi atis nou yo. Bye bye, à la prochaine!